Wè, m ap di bonswa ak tout moun YouTube. E m ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl Kingson Jerome nan. Mwen di nou mèsi e tout moun ki deja wè videyo ke nou deja poste yo. Mwen di moun sa yo yon gwo mèsi e pa neglije pataje yo e pou l rive sou lòt moun paske gen de bagay k ap pale, bagay yo vrèman enpòtan e tout moun nan mond lan ta sipoze konnen sa. Jodi a la nou moute chanèl la pou nou pale de zòn abandone. Lè m pale de zòn abandone, se patou an Ayiti ki gen zòn ki abandone. Men yon zòn ke mwen temwen l, ke m se moun la, se la m fèt, se la m viv, se wout de Côte de Fer. Lè m pale de wout de Côte de Fer pou moun ki pa konnen zòn sa, se lè ou pral Okay, ou antre nan yon zòn ki rele, yon kafou ki rele kafou 44, epi se la pou fè pou antre Côte de Fer. Alò moun ka pase pa Benè pou ale Côte de Fer, men m pap pale de zòn sa, m ap pale de zòn ke ou antre nan kafou 44 la pou rive Côte de Fer. Sa se yon zòn ki abandone pa Leta ayisyen. Lè m di abandone a, se pou jwenn de kote sa, de kafou 44 avèk bò dlo Côte de Fer, li se 44 kilomèt. Se zòn ki abandone pa Leta ayisyen. Mwen menm k ap pale la jodi a, mwen se moun Mouyaj Fokèt. Ou toujou wout de Côte de Fer, gen plizyè zòn, nou genyen Katriyèm, nou genyen Koumid, nou genyen Flaman, nou genyen Laborye, nou gen Pas Bwadòm. E lè n ap moute pi wo Mouyaj, n ap jwenn Pwi Sale, n ap jwenn Lahat. E sa se tout zòn yo. E nan dan, n ap jwenn Chacha, n ap jwenn Talon, n ap jwenn plizyè kote nan zòn nan. E anndan toujou gen Meksi. Sa vle di se yon zòn, tout zòn sa yo wè m site a, se zòn ki abandone pa Leta. Lè m di abandone pa Leta, sa ke m vle di, se yon zòn ki pa gen lopital. Zòn sa pa gen lopital. Nou menm nan wout de Côte de Fer, pou nou ale lopital, nou pakouri prèske 20 kilomèt pou n al antre Fondèblan, e ki pa menm gen wout, si nou malad vrèman vre n ap mouri. E nan menm zòn sa tou, sa ki rele dlo a nou pa genyen l. Nou pa gen dlo. Nou pa gen dlo ditou pou nou fonksyone nan anyen. Se anndan Côte de Fer, moun sòti avèk dlo vin vann nou anba nan zòn sa. Leta pa rekonèt nou ditou, ditou, ditou nan zòn sa yo. E lè w ap konstate zòn sa, ou wè se yon zòn, m te ka di ki gen pi gwo richès peyi a ladan l. Se yon zòn kotyè l ye, se kote nou gen yon lanmè, se zòn m te ka di ki gen plis pwason, zòn pa nou an, nou kapab eksplwate pou wè kòman nou menm n ap fè efò pa n pou n mennen pwason atè. Nou pa jwenn akonpayman Leta pou nou ta eksplwate richès nou. Se yon zòn tou ki gen yon letan kote k ap bay sèl. Ou konnen, menm si w ap bouyi yon spageti, ou pa met yon ti grenn sèl ladan l, nou konn ki enpòtans yon sèl, sa k rele sèl la genyen. Ebyen nou menm nou pwodui sèl nan zòn nan. Se zòn tou kote nou gen yon pakèt talan, ti jèn ki konn jwe foutbòl anpil. Men nou pa gen moun. Depi a laj de 18 an, nou granmoun. Timoun yo tou granmoun paske yo redi twòp nan fon seri de bagay paske nou pa gen akonpayman. Se yon zòn tou ki pa gen yon bon lekòl. Zòn sa yo abandone pa Leta ayisyen. Nou menm jodi a nou vini pou nou mande Leta ayisyen e si yo ka pase wè nou, pou yo pase wè nou nan zòn sa. Men nou menm etanke sitwayen, sitwayèn nan zòn sa, nou rekonèt ke Leta ban nou vag, Leta pa bezwen nou, Leta pa rekonèt nou, kisa nou fè? Mwen menm pèsonèlman m ap di n sa jodi a la, mwen fèt lòt bò a, m leve lòt bò a, m grandi lòt bò a. Mwen poko janm konn majistra komin pa m nan. Mwen poko janm rekonèt majistra komin mwen an ditou. Mwen menm m pral gen 30 an la, trè byento m ap gen 30 an. M poko janm rekonèt, m poko janm rekonèt majistra komin mwen an. Sa vle di m pa bezwen ale pi lwen avèk nou. Men nou menm kisa nou fè nan zòn nan etanke sitwayen, sitwayèn, sa ki rete nan zòn nan, sa ki Ayiti, e sa ki pati ale aletranje. Lè nou wè nou pa gen prezans Leta, nou menm nan zòn nan, men kisa n ap fè e n ap evite tout zòn ke Leta abandone fè menm jan avèk nou. Mwen menm, mwen kreye yon gwoup WhatsApp pou m ka kominike avèk tout pitit lakay. E lè m kreye l, mwen pale avèk yo, nou fè chita pale, e pandan nou pale epi n dyaloge, nou di men kisa n ap bezwen. Aktyèlman la, nou kòmanse yon plas piblik nan Mouyaj Fokèt. Gen yon plas piblik ki kòmanse e ki gentan gen kote pou moun pran plezi yo leswa. E avèk pwojè ke nou genyen ankò anndan Mouyaj Fokèt, nou genyen yon pwojè lanpadè k ap klere e prèske tout zòn nan nèt. paske se vini l ap vini, nou kòmanse avèk li, nou kòmanse ap ramase, moun ap plonje men ban nou jan ke yo kapab, paske yo konnen nou pa gen prezans Leta, kòmanse kounye a avèk lanpadè. E nou gen anpil pwojè ankò ki an kou. Men nou fè l, nou pa nou kominike avèk tout zòn yo. Katriyèm, se zòn ki se vwazen nou. Yo fè yon gwoup tou, y ap òganize yo pou yo fè plas piblik lakay pa yo, nan ti zòn pa yo a, e pou kontinye avèk lanpadè a. Laborye fè menm jan. Yo fè yon gwoup WhatsApp, yo kominike avèk tout moun ki deyò, dyaspora yo, met ansanm, epi y ap kontribiye pou yo kapab eklere zòn nan e pou nou kapab mete pwojè dlo a an plas. Pwi sa ye, li mete ansanm, li fè yon gwoup ki rele Konbit Lakay, e gwoup pa nou an nan Mouyaj Rèt li rele Ann Travay pou Lakay, e Pwi Sale ki se vwazen nou, ki gen yon gwoup li menm, l ap òganize l pou l fè yon lopital, sa vle di yon sant de sante, li rele sant de sante Konbit Lakay. Sa vle di se nou menm nan zòn nan ki absan, avèk absans Leta. Leta pa avèk nou ditou, n ap eseye aranje nou pou nou mete de bagay, de bezwen, bezwen popilasyon, dlo ki se lavi. N ap vin avèk pwogram dlo a, n ap vin avèk lasante, n ap vin avèk ekleraj, n ap vin avèk yon pakèt bagay. E lwazi tou, n ap fè tèren baskèt, nou kòmanse avèk plas piblik. Sa vle di n ap òganize nou, nou menm pitit lakay, ki gen tout pwojè sa yo pou nou fè. Men m panse ke avèk vizyon ke nou gen, avèk efò ke nou fè avèk tèt nou, si nou te jwenn akonpayman Leta, m panse ke nou t ap avanse pi vit. Men kanmenm, nou kòmanse, e menm lè nou mize nan wout, men m ta swete ke nou pote bon nouvèl. Mezanmi, pataje videyo sa pou l rive nan bouch tout reken yo. Ke m rele gouman, ki saf anpil, ki pa vle pataje, ki rete tout yo menm, ki kenbe tout bagay, kenbe tout kòb leta yo, ki pa janm vle avanse avèk anyen. Se yo menm, yo la pou yo rich, pou yo fè tout sa yo gen bezwen, epi gon kalite pèp menm, yo pa menm rekonèt pèp sa yo, yo abandone pèp yo, e ti bagay ke nou konnen ki plis enpòtan pou nou an, e ki pa pou di, se yon minim li ye pou nèg sa yo mete dlo nan zòn nan. Se yon minim li ye pou nèg sa yo mete yon ekleraj nan yon ti zòn piti konsa. Men, se yon minim li ye pou nèg sa yo fè yon ti plas piblik, yon twalèt piblik nan zòn nan. Men yo pa fè anyen. Yo pa fè anyen nan zòn nan. Anyen. Yo abandone zòn sa yo. M ap mande pou tout moun pataje l pou l rive nan zòrèy nèg sa yo. Pou yo pase wè zòn sa ke yo bliye a. M ap pale de wout de Côte de Fer. Komin Aken ki bòne avèk Sidès. Route de Côte de Fer, apati de 44 a bò dlo Côte de Fer, e ki bòne tou avèk Fon dè Blan, ki pran Meksik, ki pran pakèt zòn, tout zòn sa yo abandone pa Leta. Mwen menm ankò m ap repete l, pandan ke m pral fini videyo a, mwen pral gen 30 an mwen fèt nan zòn, mwen leve nan zòn, mwen poko janm konn majistra komin mwen. Merci beaucoup. Se te Kenson zanmi nou, frè nou. Mèsi anpil.